Kisa pou m prepare pou nou? Ban m di m. Di m sa pou m prepare pou nou. Kisa nou vle m prepare pou nou la? M pa vle manje kounya matant. Bon, m di nou pral prepare yon bagay pou nou, nou fin di m wi. Kounya w ap di m ou pa vle manje. Non, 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 matant, non. Epi sa m fè la? Anben n ap dekouraje m pa nan bagay sa mwen menm. Oh oh. M pa kapab, m pa ka nan bagay sa. N ap dekouraje m. M pa di nou piga n kriye ankò, e pa mouri n al mouri, se lavi n al chache. Ah non, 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 pa fè m sa, pa fè m sa. Sispann dlo a, men al benyen pou mete frechè sou ou, pa fè m sa. Kounya l ap parèt. M panse w pa t ap vin ankò paske nan bagay timoun de paran sa yo. Ou konnen lè a gentan rive tou m p ap rete twòp non. M prale ann ale non. E ou m t ap tann. Bon, m prale ou konnen. M pral fè yon ti tan deyò nan lari, m pa vle pou manman m fache. Ah, ki bagay manman w ap pale m la ou menm pitit? Te konn m di w afè manman sa lè m ap pale avè w mete sou kote. Manman w fè vi l deja. Bagay manman w, manman w vini, ou an reta. Di manman w e klas, ou te gen anpil devwa, kisa ankò? M p ap fè anpil tan deyò. Ebyen oke, antoulèka ann ale. Rete. Sa m wè la? E pa tout bagay yo gaye nan kizin nan, kay la tèt anba, kote mesyedam sa yo? La yo poko vini toujou? Men gade fatra, gade. Depi maten m soti la, m di yo m ap vini la, yo di m konsa y ap fè yon ti deplase. Yo genlè poko vini, men nou fè 5 è apremidi, poko. Rete, e pa yo pa la? Gad yon koze mesye, m ap chita la, m ap tann. Yon pakèt bagay gaye, m ap tann. M ap tann. Depi maten m nan lari pou ap tann yon timoun pou yo pran lari yo pa janm tounen. Hey! Kote w sot la? Bonswa matant. Bonswa matant de what? Sa w ap vin di m la? Kote w soti lè sa? E pa et nan men w pote sandal ou? Yon bagay m te al achte. Yon bagay w te al achte. Mache sou mwen. Kounye a la men di ti zago atè, sandal kenbe nan men w, w ap di m konsa se yon bagay w sot achte? Hein? M pa di w konsa lè w kite m ansanm avè w, fò m konsa. Ansanm avè m, ansanm avè m, tande. Ansanm avè m, ansanm avè m. M kanpe la, m ap fè bagay konsa. Gade w konsa gen, lè manman w rele, konn sa m ap fè? Gade. M ap pare w, tande, m ap pare w. Kote Laydo a menm? Kote Laydo? Kote Laydo m ap mande w? Laydo, kòman w ye? W anfòm? M anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Byen gras a Dye. Sa fè lontan n ap tann ou la wi. Ah ou konnen, Jis li te gen twòp devwa l t ap fè, sa fè l te ban m ti reta. Oh vrèman? Sofia se mennaj mwen, Petit Noir. Bonswa, anchante Sofia, mwen se Petit Noir cheri. Ok, an pasan se Laydo zanmi mwen, Laydo se Sofia. Anchante Sofia. M pa konnen, ou p ap fè manje pou mwen, koko ap touye m la. Kòman m p ap fè manje? M pa t kite manje la pou w anvan m soti? Di m non! Sa w manje w te fè la? Si kòman se manje m te fè, w pa konn manje m te fè? Gwosè demwazèl tankou w pa ka moute sou dife w fè manje tou? Hein? M pa t konn pou m fè manje. Anben, w p ap janm aprann anyen. W p ap janm aprann anyen se konsa. Jan m wè la w p ap janm aprann anyen. Lè m soti, ou dwe moute sou woch w fè manje w manje. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan, m pral rele manman w nan. Kòman m pral rele manman w nan? Pa fè m bagay konsa. Epi kouche. M pral rele manman w. Epi tou, m ap tann ou devan tande. Epi fè fason, fè kou w konn chache Laydo mennen ban m. An se sa m sonje manman m. M pa janm konn pran grangou sa yo. Men Laydo vin la m ap fè yon ranjman avè l m pati kite l. Vye fi sa depi l vin la e mizè l ap fè moun pase. Li bon. santi manman m pa janm. Mezanmi, depi l vin la, m pè kay la. An pasan, kisa n ap bwè? Sa w ap bwè, Sofia? Ah! An moun pa vle se Mevòl paske m pa vle pou lè m rive lakay mwen pou m pral pran sant lan sou mwen, konprann, nan bouch mwen. Mwen m ap bwè yon byè. Ou konn kisa m bwè deja. Ou konnen e byè m bwè. M vrèman kontan ke nou reyini ansanm. E Laydo, m ap lèse w ansanm avèk Sofia, m pral regle yon bagay ansanm avèk dam nan. Nan kèlke minit, m ap vini. Ok man? E pa gen pwoblèm non zanmi. Ebyen ok Sofia, m ap vire. Jis ou konnen m p ap lage w nan move chemen. Jis jere zanmi an pou mwen, paske w konn tout bagay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Dakò cheri. Ebyen ok frè m. Cheri m lèse w ok, pale ansanm avèk. Men èske pou le moman pou mwen, mwen vle plase tou. M te rive moun sa, donk m pa t konn lakay ou. Kibò w rete kounye a? Ah, m pa rete tèlman lwen non pitit, dèyè otèl la m rete kounye a cheri. Men Limena, w ap fè kounye a la? E vre? Sa k genyen? Ou menm m wè ti soulye, ti bagay, tout chanje, di m nan. Deja, so, e mennaj ou a menm, kòman l ye lè ti. Ah, non, sa m. Bonswa. Sa l te ye la? Ki e fanm sa? Nou e zanmi m cheri, nou mwen avè l nou gen lontan cheri. Oh poukisa wap gade m anba moute konsa ki pwoblèm ou? Ben ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Eseye tande pou m pale ansanm avè w cheri. Kòman pou m tande fè isi? Cheri tande banm di w ou pa sipoze ap aji konsa cheri. Si toutfwa ke ou wè m ap pale avè yon moun, ou sipoze. M pa bezwen konn kiyès li ye. Ah m mete w byen fre gad kòman w byen bèl byen epi tou wap wap e sa wap fè m pa di w konsa depi m te rankontre w fò m vin avè m di m byen. E m ap pale a mennaj mwen Tande cheri tèm. Ou wè mwen avè demwazèl la? Sa m wè la? E pa Nana? Gad kaka mesye! Pou lajan sè m nan ap depanse voye pou pitit li pou kapab pran swen pitit li mezanmi pou Nana pa wont l ap goumen pou jenn gason la kounya la non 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 fò m fè fò m fè sè m nan wè videyo sa oh! Fè isi, kanpe isi papa. Cheri banm. Gade figi pou wè. M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. Gade pou wè si m te ka konn men li gade pou wè. Li se sou timoun li ye wi. M pa bezwen konnen sa w vin di m nan. Kisa k te di m? Anba manman a trè nan sa wap fè tèt ou menm. Ey m ap pale ou menm. M ap pale. Tann mwen la fanm nan fin pale pou m tande lè fini pou m pale. Kiyès ki fanm nan? Ou wè lè w pale pou tande dyòl ou tande madanm. Pa fè m bagay konsa. Tande? Demaske w la, demaske w la. Cheri non. Cheri tande non. Cheri. Pale. Wè pou tèt ou menm pa fout nou souflèt la. E pou te kanpe, ou menm mache isi, fè isi. Pa wout non, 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 fò sè m nan, fò sè m nan okouran de sa. Paske m t ap di sè m nan sa li t panse manti m t ap ba li, men jodi a l ap okouran de sa. Wi. Ban m di w yon bagay, lajan an m ap ba ou a, ou byen fre, gade w byen gòm, ou wè lajan m te pote ou ban m mouton men, wè lajan sa e ba ou m te pote, ou fre twòp m p ap ba w li ankò, pa fè m bagay. Cheri kalme w baby. Sofia, ou konnen w gon trè bèl non. Merci. An palan de sa, ou gen mennaj? Non, e ou menm? Non, m pa gen. Si m te gen, m t ap di w. Si w te gen, ou t ap di m? Wi. Nou pa janm gen mennaj nou menm? Non, bon, si m si m gen, poukisa m pral oblije ba w manti? M ap just pwouve w wi m gen, men si m pa gen. Bon, si m ap gen yon mennaj cheri, se ou l ap ye. Ou serye? Wi, m serye nan sa m ap di a. Paske m vrèman sezi m wè gen zanj sou latè. Tèt chaje. Eh, m wè zanmi m nan kite m la, m wè l pa janm vini dja. Ou konnen lekòl m ap soti, m p ap ka ret anpil non. Vrèman? L ap vini. L ap pase chèche w paske l te di w l ap vini. Ok, m sot lekòl, m pa vle pou manman m fache. Ah cheri, ban m 5 minit ankò. Ah, m fè twòp tan deyò, fè lè pou m ale, m p ap ka ret anpil. Sa p ap deranje w si toutfwa m akonpanye w? Ah! Wi. Sa va. Kounye a, se konsa w sot lekòl? Lonbrik deyò. Apa w telefòn nan men w. Ban m telefòn mwen, Sofia. Apa w rale l? M gen telefòn w ap di m sa, oh oh. Sou kisa lè yo ban m devwa, sou kisa pou m ap chache? Se sou entènèt pou m ap chache devwa yo. Ok, talè konsa telefòn nan men w, ou pral nan tout bòk talè. Ou pral nan pike, pike, pike konsa. E alò, sa w te panse? Kòman w fè reponn mwen la, Sofia? E alò, sa m te panse? Wi. Epi sa w fè m konsa, papa m ou ye? An, m pa papa w. Papa m ou ye? Ah, ou fè m ri. An, ou se papa m? Depi kilè? M fè w ri? Enhen, depi kilè w te papa m sa? Sa, e pa, an men, manman w krache nan bouch ou. Nan telefòn m w ap veye. Man poukisa w veye m konsa non mwen menm? Sofia, ban m telefòn nan. Hey! Granmoun! Sa ki granmoun nan? Jenn gason an ye. Oh oh! Sofia! Sa nou ye la? Chen, sa w genyen? Sa w mete chen nan? Ou nan esklav toujou? Poukisa w veye m konsa menm? Sofia pral chwazi yon jou nan semèn nan. Sa w veye m konsa? Sa k gen la menm menm? Sofia chwazi yon jou nan semèn nan. Kouman Sofia chwazi yon jou nan semèn? Sa sa vle di Kasayol? Li chwazi yon jou. Se yon timoun m gen isi a wi, kisa k chwazi yon jou a, sa sa vle di? Ban m eksplikasyon kounye a. Ki kisa k chwazi yon jou? E ou m ap tann wi. Kouman chwazi yon jou a? Li chwazi madi. Men sa yo anmède bouda Sofia konsa isi a menm. Ale di madi, mi m ap fout li yon kalòt wi. Ou menm tou Kasa w ap manke timoun nan devan. Ki jan de gwonde sa w ap di anndan kay? Apa kounye a soti pou chematize kaka w met è? Oh oh! Ki jan de pawòl sa yo w ap di anndan kay la la Kasa yo? Ki jan sa m vle di nan kay yo? Apa ou wè kounye a? Non, eksplike m. Men Sofia met men nan kòlèt mwen lè w pa di anyen. Kounye a m bezwen konnen si se jalouzi w ap fè pou Sofia oubyen si se rele w ap rele atansyon dèyè l. Paske m pa ka konprann entansyon w. M pa ka kite Sofia fè mache avèk al lekòl konsa lonbrik li deyò, epi telefòn nan men, epi pou nan men chen nan pye. Se nan venteyinyèm syèk ou ye la wi, ou pa konn sa? E vre, nan venteyinyèm syèk. Anben oke. M kite kay nou pou nou pase ni manman, ni pitit fè kò pou touye mwen, pou bat mwen. Antoulèka, antoulèka konpò. Sofia kounya ou menm Sofia k mete men nan kòlèt mwen. Depi tou piti ou pe pise nan menm. Mwen k mete w la, gad kote, lekòl lekòl. Ou fin fè tout etid ou. Kounya pou mete men nan kòlèt mwen Sofia. Ebyen ou travay di se vre anndan kay la, ou fon pakèt bagay anndan kay la vre. Men wa sonje w gen bagay ou pa fè anndan kay la. Men w anmèdan tou granmoun. Trè byen. Fò pale, fò pale granmoun nan, wè si w pa pale granmoun nan, m ap fout li yon kalòt, granmoun sa veye m twòp. Antouka Sofia, ki kote w te ye menm? Lekòl m soti. Dat lekòl la lage Sofia? Ou konnen m te pase bò tonton m nan m pa wè l. Antoulèka Sofia, gade jan w mete w, ou sot lekòl, yon bout chèn nan pye w. Lo sa pa anyen. E ou k fè granmoun nan ap pale anpil nan tèt mwen la anndan kay la wi. Antoulèka Sofia, fò w konfòme w, menm si w tande m ap rele aprè Kasayòl, fò w konfòme w, pase si granmoun nan kite m la pitit, kòman m pral fè peye inivèsite w pitit? Pou chache yon lòt nèg. Pou m chache yon ekip foutbòl m ap fè. Tifi gade! Pa betize w avè m tande. Oh oh. M ap pale avè w epi ou menm w ap voye m al chèche lòt gason. Ou konn kisa granmoun nan itil mwen la? Depi piti wi. Depi a 3 zan w isi a wi. Lè fini w ap repwoche granmoun nan w ap di si se pa m te janm di w pou di granmoun nan se pa li k papa w. Epi bagay frekan sa m ap fè w kite tande Sofia. Konfòme w pou w viv ak granmoun nan nan kay la. Paske se li k ranplase papa w. Paske si w fè granmoun nan vire kite kay la la a, ou pa pral nan fakilte non. M di w sa. Kot sa w t al ranmase a tou? Oh. Sofia. Antoulèka granmoun nan itil wi nan kay la. Sa l itil konsa? Sa l fè? Granmoun nan la malgre gen travay li pa ka fè pitit. Ki travay li, ki travay li pa ka fè? Kite sa pitit n ap gentan pale. N ap gentan pale bagay pou sa. Antoulèka, se sa m di w, poze w avèk lepe a la, pou m wè si m a sove inivèsite w. Poze w piga fè maledve ak granmoun nan. Menm si w wè m ap joure avè l la, fè kòmsi w pa tande. Pa t fè manje? Gen manje dèyè a, wi.